Anpil fwa, nou tande yon mizik, nou chante l, nou danse l, nou woule atè, defwa menm nou kriye. Men twò souvan, nou pa janm pran tan pou nou al konprann egzakteman kisa k ap pase anndan tèks la. Paske wi, defwa, tèks la di plis bagay ke sa zòrèy ou tande. Defwa, tèks la ale pi pwofon ke nivo ou menm ke w rive ladann nan. Menm si nou dakò, defwa ou menm tou kòm fanatik, ou konn pran tèks atis la pou fè l di sa l pa t di. Sa a se yon lòt dosye. Jodi a, mwen envite nou pou yon ti tan pou n al fè analiz refren yon tèks. Yon tèks ki rele Vini Kòmè. M santi w ap ri paske Vini Kòmè se yon tèks pwobableman ou tande deja, ou chante l lakay ou nan salon ak zanmi w, ou chante l deja anba douch ou, e gen nan nou ki deja entèprete l sou yon sèn pwofesyonèl. Men kesyon an se, èske w te janm pran tan w, èske w te janm pran san w pou w konprann egzakteman kisa tèks la ap rakonte? Byenvini nan Bikriti, yon espas kote ansanm nou pral desann pi fon nan nivo ke ou menm ou t ale nan tèks yo, espesyalman nan tèks BIC Tizon Dife yo. Si demach sa a enterese w, si se yon bagay k ap fè w plezi, pa bouje, pa deplase, paske nan Bikriti se egzakteman sa nou pral fè, e jodi a nou pral travay sou refren mizik Vini Kòmè ki gen 4 fraz. Kè m louvri, kò m louvri, vini kòmè ann al bat lavi. Si n tonbe, n a leve. Si nou gentan mouri, zafè lavi. Lè nou tande pawòl sa a, li sanble senp. Men, lè nou pran tan nou pou n analize l, nou pral reyalize gen anpil koze ki kache dèyè l. Kè m louvri, kò m louvri. Dabò, gen de mo ki frape nou toutswit. Kè ak kò. Nou tout konnen deja ke kò se sa nou wè a, se anvlòp la, se prezans fizik la. Kè se pa bagay ki fasil pou wè. E menm si ou ta fè yon chiriji, sa vle di ou ouvè yon moun, sa w ap wè a, se pa de kè sa a ke tèks la ap pale. Paske gen yon gwo diferans ant kè fizik ak kè santimantal. E an verite, se pa tout moun ki gen kè ki gen kè. E, bon, sa se yon lòt deba. Kounye a, an nou gade bagay la nan dimansyon antwopolojik li. Nan kilti pa nou, lè nou di kè, nou pa pale de ògàn nan. N ap pale de sant emosyon nou, de kote lanmou rete, de kote doulè chita. Lè yon moun di m ba w kè m, li pa pale de vyann nan, men li pale de konfyans, li pale de tèt li menm li lage nan men yon lòt. Kounye a, an nou chita sou mo louvri. Li di, kè m louvri, kò m louvri. Fraz sa a, se yon fraz ki fasil pou di. Men, ou mèt fè m konfyans, li pa fasil pou viv. Paske louvri kè w, se pran risk. Risk pou yo wè w, risk pou yo jije w, risk pou yo rejte w, risk pou yo blese w. Paske gon bagay ou dwe konnen, tout bagay ki ouvè, enben li vin vilnerab. Men li pa ret la, li di tou, kò m louvri. Sa vle di, li pa sèlman bay emosyon kè li, li bay prezans li tou. Li pa kache, li pa ap jwe yon wòl, li pa bay yon mòso. Li bay tout li menm. Jan nou ta di lakay nou, li pa parèt pwent tèt li, li parèt tout kò l. Ann pouse bagay la yon ti kras pi lwen, ann nou al gade li nan dimansyon mistè ki gen ladan l. Gen yon bagay ki pi fon toujou. Lè yon moun rive nan nivo sa a, kè l louvri, kò l louvri, se tankou baryè ki te genyen ant anndan ak deyò a, li kraze. Pa gen kache ankò, pa gen mas ankò. Se tankou moun nan rive nan yon verite, nan yon kote li di, M pa pè ankò. E lè l di m pa pè ankò, li pa pè pou yo ni wè l, ni jije l, ni blese l. Kounye a nou pral tonbe nan bat lavi. Bat lavi, lavi kòm konba. Nou pral gade lavi sou fòm konba. Li pa di ann al viv lavi. Li di ann al bat lavi. Sa vle di, nan kontèks tèks sa a, lavi pa dous, lavi pa fasil, lavi se yon konba. E si nou gade sa nan reyalite pa nou? Kòm pèp, èske lavi janm fasil pou nou? Depi nou fèt, se batay. Batay pou manje, batay pou kanpe, batay pou egziste. Donk, lè li di ann al bat lavi, li pa jis pale pou li. Li pale pou yon eksperyans kolektif. Vini kòmè sou plan envitasyon. Li di, vini kòmè. Sa vle di, li pa vle fè batay la pou kont li. Li ap rele yon lòt, li ap chache yon lòt. Li ap chache lòt moso ki pou konplete l nan batay la. Paske gen batay ou pa ka mennen pou kont ou. E sa ki kenbe w an vi, sa ki kenbe w vivan, se pa sèlman fòs ou. Se de fòs ki goumen pou batay la pa gen fòs kote. Tonbe ak leve. Si n tonbe, n a leve. Pawòl sa yo senp, men gen yon verite tèt degre ladan l. Afè tonbe a, se pa yon kesyon l ye. Paske ou gen pou w tonbe. L ap rive, li deja rive e l ap kontinye rive. Afè tonbe a, se yon sètitid. Nan tout kilti, nan tout sosyete, moun tonbe. Sa fè pati lavi a. Men kesyon an, se pa tonbe a non, se èske w ap leve? Pafwa, leve a pa fasil. Pafwa, li pran tan. Pafwa, li fè mal. Pafwa menm, ou pa menm gen fòs. Men, li posib. Donk, wi, ou dwe leve. Si nou gentan mouri, zafè lavi. Zafè lavi se yon verite brit, se yon verite ki pa dous, se yon verite ki pa gen anyen ladan l ki konsolan. Paske li gen yon verite senp, klè. Lavi pa pral pèdi tan l ap fè prese jis pou ou. Ou ka sou wout pou tonbe, ou ka vid. Lavi ou ka pèdi sans, men lavi ap kontinye mache a rit pa l, ti pa, ti pa, san l pa nan voye w al jwe monopoli. Si lavi p ap kanpe pou ou, se petèt paske lavi pi gwo pase w, e petèt nan mitan tout sa, gen yon fòs anndan w ki ka toujou leve. Menm lè yon ti pati nan ou mouri, tout ou menm p ap janm mouri nèt. Sof lè ou mouri nèt. Donk, kesyon an pa èske lavi difisil? Nou konnen, wi, li difisil, nou gen repons lan. Men kesyon an se, èske w ap kontinye malgre tout bagay? Ebyen wi, ou dwe toujou kontinye jiskaske lavi leve bout wout ki devan w nan epi l al fè wout li avè l. Apre ou fin tande kalite koze nou sot rakonte sou 4 fraz sou refren Vini Kòmè a, ou ban m rezon k efektivman twò souvan nou pa pran san nou pou nou konprann al konprann pi byen nanm k ap travèse mo yo, rezon ki fè se mo sa yo atis yo chwazi, rezon ki fè se la yo plase mo a, imaj ki dèyè mo a. Li ta ka pran nou plis tan, men m te chwazi rete sou refren Vini Kòmè a. Men, si se yon bagay ki enterese w, si se yon aktivite ki enterese ou, ou menm ki gen chanm anebik la, m ap di w ke Vini Kòmè w ap jwenn li nan paj 122. Apati de la, w ap kab rechante, w ap kab reanalize, e w ap konprann pi byen demach nou an lè nou di w ke Bikriti se yon bagay nou pote pou ou, pou ede w konprann pi byen. Men anvan nou ale, ban m kite w ak kesyon sa a. Nan menm mizik sa a ki rele Vini Kòmè, gen yon fraz ki di, Mwen renmen sa m santi a e m renmen moun ki fè m santi l la. Kisa fraz sa a vle di pou ou? Kijan w konprann fraz sa a? Di nou l nan kòmantè, n ap kontan li w, n ap kontan reponn ou, n ap kontan kontinye deba a nan kòmantè yo. Nan Bikriti, se pa dènye fwa n ap wè. Men annatandan, mete mont ou sou lè pou mèkredi a 8 è.